Pare. Kò! D'être attentif. Mesye le minis, Ekselans, Mesye le minis, e depatman, direktè depatmantal la, direksyon an, pran vwa li pou ke li remèsye w pou prezans ke w te fè bò isi an, pou ke w rebouste depatman. Efektivman, nou pran nòt, e nou pran nòt de de pwen ke w te bay, ke w bay la, ke nou te konnen yo, nou genyen yo, e nou gen inite depatmantal mentyen dòd lan, ki deja ap travay sou yon seri de espas. E jan m te di w lan jodi an, mesye yo te ap fè mach fòse pou ke gen de kote nou prale pou nou fizikman nou reponn avè l. E m panse mesye yo tou, yo remoute de motivasyon lè w di yo men sa yo gen pou yo fè a. Yo konnen deja, yo aplike prensip yo. Jan w te di nou an, jan w sot di l lan la, nou menm nou la pou ke nou envite bandi an depoze zam ni pou ke nou menm nou pran li nou remèt komisè gouvènman pou komisè gouvènman fè swivi avè l. Si malerezman li replike avè nou, jan n te di an, li ka repoze. N ap mete an aplikasyon sa w di an. Menm jan, mesye le minis, m prete devwa mwen pou m di w tou, jan nou t ap fè ti pale an, gen yon ti pwoblèm, gen ti bagay pou n rezoud. Pou n rezoud, m te gentan ba w, m gentan ba w chaj yo deja. Nou pral transmèt yo ekri ba ou pou ke ou menm ou rezoud pou nou. E nou pa kwè mesye yo bezwen ta pale paske m pale pou yo deja. Men si w pèmèt on grenn udmo ta di kisa l ta vle, kisa l ta swete pou n ajoute nan lis nou an, n ap fè sa sou pèmisyon w. Men an gwo mesye, m bay minis lan plizyè etap, plizyè pwen ke nou bezwen. Nou konnen depatman, menm jan gen moun k ap poze kesyon sou sekirite, men lè nou gade nou gon lapolis kote nou gen machin nan depatman ki gen 10 an sèvis, gen de kote n pa ka rive. Sa se yonn nan bagay ki bloke nou tou. Konprann? Byen ke nou konnen ke fwaye an pa bò kote nou, men nou menm nan depatman an, n ap fè tout bagay pou fwaye a pa rive kote nou, e s'il le faut, s'il le faut yo bezwen bakòp, yo mande ranfò, nou prè pou n bay ranfò. Alò, mesye le minis, m konnen gen anpil bagay pou n al fè pou jounen an, e kaye de doleyans lan, n ap soumèt ou l aprè. Mèsi, mesye le minis, pou pasaj ou ke w motive ekip ki avè nou an. Mèsi, n ap di w mèsi, direktè depatmantal di Sid. Nou tande tout sa ke ou sot di nou la. Nou pran nòt de rekòmandasyon yo, nou pran nòt de difikilte yo ke ou menm ou sot avanse la. N ap tann kaye de chaj lan, n ap tann rapò a, e m ap pwofite di tout polisye, tout polisyè ki la, ke direksyon jeneral te resevwa yon flòt machin ke prezidan an te ba li. E prezidan an, pa lentèmedyè de prezidan, ou di mwens prezidan li menm, li bay lòd a direktè jeneral polis lan pou kapab voye yon rekizisyon de 123 veyikil ke m siyen deja, ki deja ale nan ministè dè finans. Prezidan an pase lòd pou ke nou resevwa, ebyen, inifòm, pou nou resevwa bòt, pou nou resevwa tout materyèl lojistik ki pou kapab pèmèt nou kapab travay. Mwen siyen rekizisyon sa yo deja e le ministè. Pou popilasyon an kapab twouve sekirite nòmalman. Mwen la nan non prezidan avèk premye minis la. Lajistis ak sekirite se de eleman fondamantal nan bòn mach yon peyi. Yon peyi pa kab devlope san sekirite. Pa genyen lopital ki kapab konstwi san sekirite. Pa gen wout ki kapab konstwi san sekirite. Pa gen lekòl ki kab mache san sekirite. Ebyen, sekirite avèk lajistis, se yon bagay ke popilasyon an bezwen anpil pou yo kapab vake nòmalman a okipasyon yo. Lajistis avèk lapolis, se de poto mitan ke popilasyon an bezwen pou l kapab avanse, sou fason ke pou enfrastrikti, ebyen kapab genyen anndan peyi. Se pou sa, mwen vin gade, mwen vin verifye kijan ke de eleman sa yo ap vanse nan depatman Sid lan. Pou m kapab enfòme Premye minis lan avèk prezidan repiblik lan ki se Son Excellence Jovenel Moïse. Rapò sa a m dwe ba yo l nan bon ti mamit pou desizyon, bòn desizyon kapab pran pou lajistis avèk sekirite kapab remanbre. Pou lajistis avèk sekirite kapab jwenn plis mwayen pou yo kapab fonksyone e pou bòn desizyon kapab pran tou pou depatman Sid la kapab benefisye. M ap felisite kòmisè di gouvèneman an ki se Richemond, kòmisè nan vil Okay. M ap pwofite pou m kapab voye yon gwo kout chapo pou direktè depatmantal polis la e pou tout polisyè e polisye ki nan sid la k ap fè bon bagay pou popilasyon an, malgre fèb mwayen, difikilte ki genyen, men yo toujou la pou yo kapab asiste, akonpaye popilasyon. Mwen okouran ke gen kèk zòn nan depatman Sid la ke bandi zame ap bay anpil pwoblèm. Men il fo ke m di nou, polisyè, polisye, kòmisè di gouvèneman sibtiti, jij denstriksyon, jij de syèj, ke nou pa ka bese lè bra devan aksyon bandi. Yon moun ki bandi, li gen 2 chwa. Se swa ke l depoze oubyen li repoze. Yon bandi genyen 2 chwa, se swa ke li depoze oubyen li repoze. Li gen yon lòt chwa ke m ta va di, se ta va chanje metye. Men chanje metye a, se li menm ke yo rele depoze. Li gen yon lòt chwa tou, chwa ke m di repoze a, se swa ke w ale nan simetyè. Lè w ale nan simetyè, ebyen se ou ki chèche repo sa. Se yon repo ke ou menm ou chèche pou tèt ou, men se pa yon repo ke yo kontrenn ou. Se ou ki chwazi ale ay repoze. Donk, m ap felisite lapolis ankò yon fwa pou bon travay ki fèt, ebyen, nan yon seri de zòn kote bandi ape sakaje popilasyon an. Nou gen zòn Tibiwon, nou gen zòn Tòbèk, nou gen zòn Wòch a Bato, ebyen bandi yo ki nan zòn sa a, ebyen yo seme le deuil dans les familles. Yo anpeche popilasyon an vake nòmalman a okipasyon l. Nou konnen, jan m sot di l la, si pa gen sekirite, ebyen peyizan yo p ap ka ale nan jaden yo. Si pa gen ensekirite, timoun p ap ka ale lekòl. Si pa gen ensekirite, ebyen moun p ap ka ale nan travay. Zafè boule kawoutchou, zafè fè barikad, ebyen sa dwe sispann. I genyen lapolis, i genyen lajistis. Yon moun ki santi ke w leze nan dwa ou, ebyen se pran chemen lajistis. E answit lajistis ap voye w kote lapolis pou ke swivi kapab fèt. Men, tiye, ebyen sa se divizyon ke y mete anndan tout popilasyon an. Ou pap di m ke w ap tiye, epi pou di ke ou menm w ap pran revanj tèt ou. Ou pa ka pran revanj tèt ou, paske lajistis la, ebyen y gen yon seri de ògàn ki la, ebyen pou kapab pote plent epi pou kapab twouve jistis. Lapolis, polisyè, polisye, direktè depatmantal la, li deja resevwa enstriksyon paske m te rankontre l avan ke mwen vin rankontre nou la. Direktè depatmantal la resevwa enstriksyon pou kapab stope Tout bandi k ap bay pwoblèm, tout bandi k ap tiye polisye, tout bandi ebyen k ap terorize popilasyon. Yon bandi se chita lakay ou, fonksyone nòmalman tankou tout sitwayen onèt, men pa chèche pou mete baton nan wou kenn moun pou di ke ou menm w ap regle zafè pa w. Mwen menm, kòm minis jistis ak sekirite piblik, mwen pwomèt tout polisye ki la e tout polisye k ap tande nou atravè le tèritwa nasyonal, se pa sèlman anndan Okay kote ke m twouve m la a aktyèlman, men tout polisye ke m pwomèt nou ke mwen la pou m kapab pwoteje nou. Depi nou nan bon dwa nou. E nan bon dwa nou an, kisa ki reglemante li? Li gen yon kòd deyontolojik anndan lapolis ki reglemante bon dwa nou. Se atik 12 kòd deyontoloji polis la ki mande sa. M ap pote bay premye minis lan avèk tout prezidan peyi a, tout doleyans ke nou genyen pou nou kapab jwenn nan yon tan ebyen ki pa lwen machin avèk bon materyèl pou nou kapab travay e ke pou popilasyon an kapab